jedi 5 desanm, nou prale pou n al relanse la grande mobilisation dans la Cité de l'Indépendance. Wi, tout lopozisyon rasanble, unie comme une seule femme, comme un seul homme, ap prezan dans la Cité de l'Indépendance pou n al di, voilà ce que nous voulons pour notre pays. Voilà le combat que nous menons et nou antann ale jusqu'au bout dans ce combat. E nou di l, malere malerèz pa nan fèt. Pa gen fèt, kesyon mwa desanm, se mwa fèt. Ekoute, la, nou pa nan bagay konsa. Pèp la pa ka manje, pèp la nan ensekirite, pitit pèp la pa ka al lekòl, pèp la pa ka al travay, pèp la gen tout kalite pwoblèm, pèp la pa nan fèt, pèp la pa nan trèv. Nou pa nan fèt, nou pa nan trèv. Mwa desanm 2019 la, se pral yon mwa de konba, yon mwa de mobilizasyon sur toute l'étendue du territoire national. E vandredi k ap 6 desanm 2019, nou pral òganize yon grande marche. Ce sera la marche de la dignité et de la souveraineté nationale. Kote nou envite tout sektè nan peyi a, menm si ou pa nan opozisyon, ou gen plas ou pou vin patisipe nan mach sa a nou pral fè vandredi 6 desanm 2019 ki pral bout devan anbasad amerikèn. Se yon mach pou nou di blan meriken kite pèp la pran desten l an men. Pèp la tranche, pèp la deside, pèp la pa vle Jovenel Moïse ankò. Pèp la vle kase yon sistèm ki chita sou eksklizyon, kite pèp la pran desten l an men. E mach ki pral fèt 6 desanm nan, tout moun konsène, nan kèlkeswa kategori sosyal ou ye, kit ou gen lajan, n ap tann ou nan mach vandredi 6 desanm nan. Kit ou pa gen lajan, n ap tann ou. Kit ou se peyizan, n ap tann ou. Kit ou se jèn, kit ou se fanm, nan kèlkeswa sosyal ou ye a, n ap tann ou. Paske diyite peyi a, souverènte peyi a, ce n'est pas quelque chose de partisan. Souverènte peyi a, diyite peyi a, se pa afè opozisyon, se pa afè altènativ la, se zafè tout Ayisyen. La marche de la souveraineté et de la dignité nationale. Mach pou diyite peyi a ak dwa grandèt peyi Dayiti, nan mach sa n ap tann tout moun. Pou nou tout, nou defile pou nou ale devan anbasad amerikèn pou n di yo sispann mete barikad sou chimen pou anpeche pèp la chanje kondisyon lavi l. Paske jodi a, gon sèl barikad ki anpeche nou ranvèse Jovenel Moïse. Gon sèl barikad ki anpeche nou kraze sistèm peze souse a, barikad sa rele anbasad amerikèn. Cela est inacceptable. Nou se yon peyi, nou gon diyite, nou gon prestij, nou gon istwa, li lè li tan pou yo sispann foure dan yo nan zafè peyi Dayiti. E se sa k fè, e se sa k fè, ou wè vandredi sa, n ap rasanble Kafou Ayewopò, n ap rasanble Channmas, n ap rasanble nan tout katye popilè yo e n ap defile, nou prale devan anbasad amerikèn, tout lidè ap la, tout depite ap la, tout senatè ap la. Nous serons en première ligne pour dire notre souveraineté nationale doit être respectée, notre dignité doit être respectée. Li lè li tan pou yo sispann foure bouch yo nan zafè nou. Le peuple haïtien a tranché. Majoritairement, le peuple ne veut plus de Jovenel Moïse comme chef d'État. Dayè, pèp la pa t janm vote pou li. Fòk yo rekonèt nesesite pou yo vin rejwenn pèp la nan batay l ap mennen pou chanje kondisyon lavi l. E se sa le message historique que nous allons porter ce vendredi 6 décembre devant l'ambassade américaine à Tabarre. E n ap tann tout moun, kèlkeswa opinyon politik ou, nan kèlkeswa gwoup politik ou ye, evidaman, depi w nan vòlè ou pa ladan l, depi w se asasen ou pa ladan l, men depi w nan dwòg ou pa ladan l. Depi w pa nan dwòg, ou pa nan vòlè, ou gen plas ou nan mach k ap fèt 6 desanm nan. N ap tann tout moun. Le combat a déjà été lancé, le combat va continuer. Nou p ap kite moun fè nou pè, nou p ap fè bak nan batay n ap mennen pou nou chanje kondisyon lavi pèp la. Kesyon. Kesyon.